Sa se repriz pou moun ki fenk rantre nan kou an. Nou prale la. Premyèman, nou pral kòmanse avèk vèb être. Ok? N ap kòmanse avèk vèb être. Donk, pa bliye, ou gen liv lan deja. Donk, se sèlman swiv ansanm avèk nou. Nou prale nan Unidade 1, donk inite 1. Donk, chak lè w wè unidade, sa vle di se yon chapit ke l ye. Chapit 1. Donk, li kòmanse avèk vèb être. Donk, vèb être an pòtigè, se verbo ser. Ok? Verbo ser, donk ki se vèb être. Menm jan tou, gen de vèb être an pòtigè ki se estar epi ser. Donk, ann nou al gade premye sa. Eu sou, donk eu sou ki vle di mwen se. Ok? Mwen se, eu sou, você é, ele é, ela é, nós somos, vocês são, eles, elas são. Donk, mwen se, ou se, li se, donk nou se, donk, vocês são, se sa nou kapab di vous êtes an fransè, men nou konnen an kreyòl, donk pa gen vous, donk se nou se. Eles são, ki vle di yo se. Ok? Donk sa se vèb être an pòtigè. Donk vèb sa ou itilize l pou pale de pwofesyon. Donk a chak fwa ou pral pale de pwofesyon, oubyen ou pral pale de nasyonalite w, ou pral pale de orijin ou, ou pral pale de bagay ki pèmanan. Lè nou di bagay ki pèmanan, sa vle di bagay ki p ap chanje, ebyen ou itilize vèb sa ki se ser. Donk pa bliye non, nou di pou pale de nasyonalite w, pale de kiyès ou ye, donk pale de pwofesyon w, sa w fè nan lavi, ou itilize vèb ser. Donk, eu sou haitiano, sa vle di mwen se ayisyen. Pa egzanp, gade nan egzèsis sa. Egzèsis lan nan paj 12, wè. Yo di pou konplete avèk vèb ser. Pa egzanp, wè la, eu, ki se pwonon pèsonèl, a, m pa di sa, pwonon pèsonèl yo an pòtigè se eu, ki vle di je, oubyen mwen, você ki vle di ou, oubyen tu, ele, ela ki vle di li, ok, ele, il pou gason, ela, elle pou fi. Nós ki vle di nou, vocês ki vle di vous, eles ki vle di yo, oubyen ils, ILS, epi elas ki vle di yo pou fi feminen. Ok? Pa egzanp, yo di la eu, ebyen, gade eu, lè w gade nan konjigezon an, kiyès, kisa ki vin apre eu? Donk, se sou. Ebyen, w ap mete la nan espas vid lan, eu sou brasileira. Wè, eu sou brasileira. Sa vle di, mwen se brezilyèn. Donk, nimewo 2, você. Donk, lè w gade você, pwonon pèsonèl ki vle di tu oubyen ou an kreyòl. Apre você, kisa ki vini? Se é. Se pa e non, se é. Donk, ou mete você é americano. Donk, ou se ameriken. Èske w la? Nimewo 3, wè, ela é, ele é. Donk, ou kontinye fè rès yo san pwoblèm paske ou gen liv la. Kounye a, nou prale nan lòt vèb être ankò ki se estar. Donk, vèb estar. Kounye a, ki diferans ki genyen antre li menm ki se être epi ser ki anlè a, sa nou sot wè a, li menm tou ki se être an pòtigè. Donk, an pòtigè, se de vèb être ki genyen, malerezman. Donk, ann li l ansanm avan. Eu estou, donk, eu estou, ki vle di mwen, paske estou, está, está pa gen tradiksyon pou li an kreyòl, ni an fransè. Ok? Se poutèt sa nou sipoze konprann sans li. Donk, você está, ou, ele, ela está, nós estamos, vocês estão, eles, elas estão. Pa egzanp, si m ap pale de bagay ki efemè, bagay k ap chanje, tankou lafimen dife, bagay k ap pase, lè sa ou itilize vèb estar. Pa egzanp, pou m di m malad. Ok, malad se yon sitiyasyon ki pasajè, pou rezon sa m ap itilize vèb estar. Pa egzanp, eu estou doente. Èske w la? Eu estou doente, sa vle di je suis malade. Você está doente, sa vle di ou malad. Ele está doente, donk li malad. Doente ekri konsa, D-O-E-N-T-E, donk doente. Ok, pa egzanp, eu estou com fome, sa vle di mwen grangou. Ki lòt bagay nou te kapab di? Eu estou feliz, kè m kontan. Èske w la? Pa egzanp, depi w ap pale de sitiyasyon ki efemè, bagay ki p ap dire, ou itilize vèb estar. Nou konprann? Ok. Epi ou itilize l tou pou pale de lokalizasyon. Pa egzanp, onde você está? Onde você está? Kote ou ye la? Wè? Où es-tu? Wè? Onde você está? Où es-tu? Onde vle di où, donk es-tu, donk sa se vèb estar. Èske nou la? Donk, an rezime, vèb estar, vèb ser, se de vèb an pòtigè ki vle di être. Ok, an fransè. Donk, diferans ki gen antre yo, se ke vèb ser, premye vèb nou sot wè a, ou itilize pou pale de bagay ki efemè, bagay ki p ap dire, ok. Ah, eskize m, vèb ser, ou itilize l pou pale de bagay ki pèmanan, bagay k ap dire, tankou non w, tankou nasyonalite w, orijin ou, pwofesyon w. Poutan, vèb estar li menm, ou itilize l pou pale de bagay ki efemè, bagay ki pasaje, ok, bagay ki p ap pran twòp tan pou l chanje. Tankou emosyon, mwen grangou, donk sa se yon sansasyon, donk apre m fin manje, l ap pase, ok. Muito bem. Kounye a, vèb avoir, sa se vèb avoir an pòtigè. Ter, donk vèb ter, ki se eu tenho, wè, eu tenho vle di j'ai oubyen mwen genyen. Você tem, se pa você tem, ok, se pa você tem non, se você tem. An pòtigè, lè M nan plase nan fen mo a, ou li l tankou NG, tankou eng. Wè la, se você tem, ele, ela tem, wè, li genyen, nós temos, nou genyen, vocês têm, bon, vous avez oubyen nou genyen, eles, elas têm, yo genyen. Donk, sa se vèb avoir, ok, an pòtigè. Pou m di laj mwen, pa egzanp, mwen genyen 12 an, eu tenho 12 anos, mwen genyen 13 an, eu tenho 13 anos. Èske nou la? Donk, m pa bezwen eksplike anpil bagay sou sa, paske nou itilize vèb sa anpil nan langaj pa nou. Mwen genyen, ou genyen. Pa egzanp, la nimewo 2 an di, Você tem tempo para fazer ginástica? Donk, lè w wè você, ou, wè, sa k vin apre você a se tem. Ebyen, w ap konplete espas yo avèk vèb avoir. Kounye a, wè la, Carlos e Maria. Ah, guys, la y ap pale de plizyè moun. Depi y ap pale de plizyè moun, nou konnen vèb la li sipoze o pliryèl. Wè la, Carlos e Maria, sa se de moun. Ebyen, Carlos e Maria, ki pwonon pèsonèl nou ka itilize pou nou ranplase Carlos e Maria? Ebyen, se eles, paske y ap pale de yon gason epi yon fi. Si yo t ap pale de de fi, ebyen, pwonon pèsonèl la, li t ap elas, ok? Elas têm. Èske nou la? Oh, pa egzanp, ann gade nimewo 10, nimewo 10. Mário não tem. Poukisa se tem ou mete? Paske y ap pale de Mário. Donk, si w pa t vle di Mário, ou ta kapab di ele. Donk, wòl pwonon pèsonèl yo nan yon fraz, se lè ou pa vle site non moun nan oubyen non objè a ou itilize pwonon pèsonèl. Muito bem. Kounye a nou gen verbo ir, verbo ir, donk ki se vèb ale, vèb ale. Donk, byen fasil ankò, vèb ale, paske nou itilize l anpil nan langaj nou, epi l pa twò konplike tou. Se eu vou, ki vle di je vais, oubyen mwen prale, você vai, donk ou prale, ele, ela vai, li prale, ok, an kreyòl pa gen feminen pou li, ni maskilen, donk se li, li ka yon fi, li ka yon gason. Nós, nós vle di nou, ok, nós vamos, nou prale, vocês vão, vous allez, oubyen nou prale toujou, eles, elas vão, donk yo prale. Pa bliye m di eles pou gason, ok, elas pou fi. Èske nou la? Kounye a, ann li ankò. Se eu vou, vou. Se pa vous, se eu vou. An pòtigè, tout lèt yo nèt yo pwononse. Se pou rezon sa, se eu vou. Você vai. Ele vai. Ok? Ela vai. Ela vai, donk li vle di elle va, oubyen li prale. Kounye a, si yo ta di w pou konplete espas vid yo avèk verbo ir, vèb ale, nan paj 18, kisa w ap di? Donk, lè w wè eu, donk, eu ki se premye pèsòn di sengilye, lè w gen eu, kisa ki vin aprè? Se vou. Ebyen, w ap mete eu vou para a Europa. Donk, mwen prale ann Ewop. Nimewo 2, nós. Lè w wè nós, kisa ki vin aprè? Donk, se vamos. Ebyen, se nós vamos embora. Donk, nós vamos embora, sa vle di ou te nan yon espas, ou pral lakay ou, oubyen ou prale, w ap deplase, se nós vamos embora. Imajine ou t ap travay, lè a rive, Donk, pou make lè, yo rele sa bate, ok, bate ponto, em português, an pòtigè. Donk, lè a rive pou ale. Epi ou di, eu vou embora. Eu vou embora agora. Donk, mwen prale kounya. Eu vou embora agora. Donk, mwen prale kounya, agora, né, se mentnan. Ok, agora. Nimewo 3. Eu. Donk, kiyès ki vin apre eu? Se vou. Eu vou tomar café da manhã. Donk, mwen pral pran peti dejene. Ok? Camila e Patricia. Donk, la nou gen de non moun ki se Camila epi Patricia. La, kisa nou ta dwe ranplase l? Ebyen, n ap mete elas. Poukisa se elas? Paske y ap pale de de fi. Donk, vèb lan, li sipoze o pliryèl. Donk, wè, kisa ki vini apre elas? Se vão. Donk, n ap gen elas vão, né, ao supermercado. Si w pa vle di elas, ou sipoze di non moun yo, ebyen. Camila e Patricia vão ao supermercado. Donk, yo endike klèman y ap pale de de fi. Elas vão ao supermercado oubyen Camila e Patricia vão ao supermercado. Donk, Camila avèk Patricia prale nan mache. Muito bem, muito bem. Ok. Kounya, kijan pou konjige vèb, anfèt, ban m di nou guys, an pòtigè, genyen 3 kategori de vèb. Genyen vèb ki tèmine pa AR, ou wè la, vèb ki tèmine pa AR, menm jan an fransè, vèb ki tèmine pa ER, genyen ki tèmine pa ki lòt ankò, eksetera. Donk, AR, apre sa nou genyen vèb ki tèmine pa ER, nè? Answit nou genyen vèb ki tèmine pa IR. Kounye a, guys, kijan pou konjige tout vèb regilye an pòtigè ki tèmine pa AR? Kijan w ap fè l? Donk, gade byen sou ekran an la. Gade, ban m montre nou yon bagay. Èske w remake nan fen vèb sa a, ki se vèb falar, F-A-L-A-R, ok, sa se vèb falar, ki vle di pale, ok, ki vle di pale. Ou wè, gen de twa ti mo, gen kèk mo ki ekri avèk yon lòt koulè. Se tankou m ta di yon vè pwa Frans, tankou Jesifra konn di a. Koulè vè. Donk, ti mo sa yo, yo rele yo tèminezon. M toujou di, yon vèb gen de pati. Premye pati an ki se radikal, dezyèm pati an ki se tèminezon. Donk, pati ki radikal nan vèb lan, se pati ki p ap janm chanje a. Ok? Se pati ki p ap janm chanje a. Men tèminezon an pou kont pa l, li menm, l ap chanje. Se li menm w ap chanje nan vèb lan. Donk, falar, li pa ekri la, se poutèt sa, m pa montre w. Donk, koute ansanm avèk mwen. Mwen di vèb yo konjige la, se vèb falar. Donk, se F, A, L plis A R. Kisa yo fè? Yo retire A R lan, epi yo mete tèminezon sa yo. Donk, eu falo, sa vle di, nenpòt vèb ki tèmine pa A R an pòtigè ki se vèb regilye, majorite vèb yo se vèb regilye, dakò? Nou mèt tèt frèt. Depi vèb la tèmine pa A R, mwen gen eu, tèminezon an se o. Sa vle di, m ap sèlman retire A R lan, epi m ap vin genyen o. Èske nou la? Donk, eu falo, sa vle di, je parle, oubyen mwen pale. Kijan m ap di an pòtigè, mwen pale avèk Jean? Donk, m ap di, eu falo com João, né? Eu falo com João. Èske nou la? Você fala, ou pale. Ele, ela fala. Donk, li pale. Well, nós falamos, nou parlons, oubyen nou pale. Vocês falam, sa vle di, vous parlez, oubyen nou pale toujou. Eles, elas falam, sa vle di, ils parlent. Èske nou konprann? Eles falam, donk, yo pale. Elas falam, yo pale pou fi. Èske w la? Kounye a, si m ta di w pou konjige pou mwen an pòtigè, vèb sa ki se sentar, sentar, ki ekri konsa, S E N T A R. Donk, rapid vit, ban m wè si m ka mete l sou ekran. Sentar. Sentar, ki se S E sentar. Donk, kisa m te di? M te di, n ap retire premyèman tèminezon an, wè, tèminezon an la ki se A R. Ok. Gade byen. Tèminezon an ki se A R, ou retire l. Answit, ou ajoute, donk, tèminezon ki nan liv la. Èske w la? Tèminezon ki nan liv la, ki se O. Kounye a, m ap vin gen eu sento, wè l, eu sento, Você sen, tèminezon an se a, você senta, sa vle di ou chita, eu sento, você senta, eu sento, sa vle di mwen chita, você senta, sa vle di ou chita, ele, ela senta, li chita, nós sentamos, nou chita, vocês sentam, donk, nou chita toujou, eles, elas sentam, sa vle di yo chita. Èske nou la? Èske nou konprann? Li trè senp, wi. Trè, trè senp. Donk, nenpòt vèb ki tèmine pa AR, se tèminezon yo sa. Oke? Se tèminezon yo sa. Apre sa, si yo ta di la, w ap pran nan paj 20 an kounye a, nou nan paj 20, w ap konplete espas vid yo ansanm avèk vèb ki antre parantèz yo. Donk, premye a, eu. Lè w gen eu, kijan tèminezon an ye? Tèminezon an se o. Ebyen, kisa w ap fè la? Li trè senp. W ap retire dènye ti mo, dènye AR la. Donk, guys, souple, m priye nou an gras. Depi w wè dènye AR lan, se li pou w retire. Ou pa bezwen okipe w si gen plizyè lòt AR nan mitan vèb la. Donk, dènye AR lan, se li w ap retire, ou pa dwe retire plis bagay. Epi, pa preokipe w kijan vèb lan pral sonnen, si l pral mal sonnen, si l p ap gen sans pou ou, se jis mete tèminezon an paske se sa gramè lan di. Anpil fwa, lè w twò entèlijan tou, ou konn sòt. Rezon an li senp, se paske ou pa vle obeyi avèk sa k di an. Donk, pou w obeyi avèk sa m di an la, w ap sèlman retire AR lan ki nan fen vèb lan epi w ap mete O a. Paske lè nou gen eu, ki se mwen, ebyen tèminezon an se o. Ebyen la, w ap vin genyen eu declaro. Eu declaro a minha bagagem, sa vle di mwen deklare chaj mwen yo. Bagagem, sa vle di bagaj. Ou konprann? Èske nou la? Nimewo 2, kisa n ap fè? Ou wè la, nou genyen nós, pa vre? Nou genyen nós ki vle di nou. Tèminezon nós lan, kisa l ye? Nou genyen amos, se li menm ki ekri an vè la. Sa ki ekri an vè yo, se tèminezon yo. Se yo menm w ap mete nan fen vèb yo. Nós, donk sa w ap fè la, w ap retire AR lan, epi w ap sèlman ajoute amos lan. Èske nou la? W ap ajoute amos lan k ap vin ba ou nós chamamos o policial. Sa vle di, nou rele lapolis. A, nou rele polisye an. O policial. Gen diferans ant a polícia epi o policial. Donk, a polícia, an pòtigè, se lapolis, epi o policial, donk se polisye. Èske nou la? Policial se yon mo maskilen epi feminen ke l ye tou. Si w di a policial, sa vle di la policière. Si w di o policial, sa vle di le policier. Oke? Donk, trè senp. Sa se pou vèb ki tèmine pa AR. Kounye a, ann ale nan ER. ER lan li menm, sa se tèminezon pa l yo. Donk, ou sipoze memorize tèminezon yo. Pa bliye, se yon ti rapèl ke n ap fè pou ou. W ap memorize tèminezon yo. Lè vèb lan tèmine pa ER, tèminezon an se o, e, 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 emos, eng, eng, eng. Sa se vèb beber. Beber ki vle di boire. Kijan m ap di mwen bwè an pòtigè, se eu bebo. Donk, mwen bwè. Você bebe, ou bwè. Ele, ela bebe, li bwè. Nós bebemos, nou bwè. Vocês bebem, toujou nou bwè. Eles, elas bebem, yo bwè. Èske w la? Donk, imajine yon vèb ki tèmine pa ER. Ann gade pa anba. Tankou, revender. Revender vle di revann. Oke? Revann. Lè w t achte yon bagay, w ap revann li. Donk, sa se revender. Revender. Donk, moun, pa egzanp, si yon moun gen kesyon, w ap poze l aprè. Oke, n ap reponn yo aprè paske la, n ap fè yon repriz byen rapid, yon pase byen rapid. Donk, revender. Kisa w ap fè? W ap retire ER la. Kounye a, lè w gen eli, lè w gen eli, wè, eli. Gade, nou gen eli la. Ki mo w wè k genyen? Pa e. Donk, kisa w ap fè? W ap retire ER la, w ap adisyone e. Donk, ou pa bezwen poze tèt ou kesyon, pa reflechi anpil. Lè w reflechi anpil, sa vin konplike lè choz. Sèlman retire ER la epi ajoute e. Ki trè senp, k ap ede w. Donk, k ap vin ba ou ele revende. Poukisa m di revende? Se paske an pòtigè, lè e a, li plase nan fen mo a, li pwononse kòm i, sitou nan rejyon sid peyi Brezil. Donk, se la m ap viv. Donk, ki vin fè ou genyen ele revende carros usados. Sa vle di, li revann machin dezyèm men. Oke, machin dezyèm men. Carros usados, sa vle di machin ize. Donk, se machin dezyèm men. Èske nou la? Ele revende carros usados. Li revann machin dezyèm men. Pa egzanp, ki lòt m te ka pran? Oke, sa se acender. Acender vle di limen. Limen. Donk, nou genyen la kòm pwonon pèsonèl eles. Eles vle di yo. Donk, lè nou gen eles, ki tèminezon ke nou genyen? Se EM. Pa vre? EM. Donk, kisa w ap mete la? W ap retire ER la k ap vin ba w Eles acendem todas as luzes da casa. Eles acendem todas as luzes da casa, sa vle di yo limen tout limyè nan kay la. Luz vle di limyè, ebyen luzes li menm li vle di limyè o pliryèl. Èske nou la? Casa vle di kay. Nou konprann? Trè senp wi. Trè trè senp. Donk, si m ap di konsa an pòtigè, mwen limen limyè nan kay la. Mwen. Si se mwen ki limen l, kijan m ap di l? Donk, se eu. Lè w gen eu, kijan tèminezon an ye? Se o, pa vre? O. Ebyen, m ap mete byen rapid. Eu acendo todas as luzes da casa. Mwen limen tout limyè nan kay la. Si m ap di mwen limen limyè nan kay la, yon sèl limyè, ebyen m ap di, eu acendo a luz da casa. A luz. A vle di la an pòtigè. Èske nou la? Epi kontinye fè rès egzèsis yo, oke, paj 23. Ann ale, n ap desann. Kounye a, pou vèb ki tèmine pa IR. IR, se toujou menm prensip la. Donk, se sèlman memorize tèminezon vèb ki tèmine pa IR yo, ki se O, E, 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 I mòs, eng, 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 prèske menm jan avèk vèb ki tèmine pa ER, diferans lan sèlman se nan premyè pèsòn di pliryèl lan, imos, oke? Donk, se eu abro, sa se vèb abrir, abrir, donk ki vle di ouvrir. Donk, eu abro, mwen louvri, você abre, ou louvri, eles, ela, ele, ela abre, li louvri. Pa egzanp, mwen louvri pòt lan, eu abro a porta, oke? J'ouvre la porte. Eu abro a porta. J'ouvre la porte. Si w ap di yon moun ouvè pòt lan pou mwen souple. W ap di moun nan, abre a porta pra mim, por favor. Ouvri pòt la pou mwen souple, silvouplè. Abre a porta pra mim, por favor. Èske w la? Nou konprann? Donk, sa se tèminezon yo. Menm prensip lan, w ap sèlman vini la, ou fè egzèsis yo byen rapid. Apre sa, nou gen lòt ti bagay pou nou wè. Oke. Lè w antre nan kou an, pa bliye nou voye kèk foto, kèk dokiman pou ou ki genyen alfabè an. Oke, ki genyen alfabè an, sa vle di w ap sèlman li yo. W ap li yo, paske li tou genyen pwononsyasyon an pa anba. Pwononsyasyon yo, eskize m, pa anba. Oke, oke. Oke. La nou genyen atik defini an pòtigè. Atik defini, artigos definidos. Donk, an pòtigè, kijan yo di le? Se o. Pa egzanp, papa an pòtigè se pai. Donk, w ap di o pai, ki vle di le papa. Kijan yo di les? Les maskilen pliryèl. Donk, se os. Kijan m ap di les papas? Donk, m ap di os pais. Oke? E pai se ekri PAI, pai, vle di papa. Kijan m ap di la an pòtigè? Se a. Donk, kijan m ap di la maman? Se a mãe. A mãe. Mãe se ekri MA kon til de sou tèt li, epi E, a mãe. Kijan m ap di les mamans? Se as mães. Donk, as lan li vle di les, se feminen pliryèl. Èske nou la? Donk, atik defini. Nou konn sa k atik defini byen fasil. Pa egzanp, o livro, le livre, ok, le livre, as cadeiras, ki vle di les chaises. Cadeira vle di chèz, cadeiras, donk se les chaises. Ok. Artigos indefinidos. Atik endefini an li menm, donk, menm jan ankò, guys, si yon moun ou konprann franse, asireman ou ka konprann sa, san m pa bezwen twò pale anpil. Ann ale. Um, ki vle di un. Pa egzanp, un, kisa m te ka di la? Un homme, se um homem. Homem. Un homme. Um. Se pa um, se pito um. Um. Mwen di M nan, lè l plase nan fen mo a an pòtigè, li pwononse kòm NG. Ok? Se tankou m ta di gn, gn, gn. Ebyen, um. Kounye a, des, des hommes. Kijan m ap di l an pòtigè? Se uns. Sa li menm li fasil nèt. Uns. Uns homens. Donk se des hommes. Donk kijan m ap di une an pòtigè? Se uma. Ok? Uma, uma. Donk, une femme. Uma mulher. Uma mulher. Ok? Pliryèl. Des femmes. Kijan m ap di des femmes? Se umas mulheres. Umas mulheres. Èske nou la? Umas mulheres, sa se des femmes. Pa egzanp, nou gen egzanp yo la. Oh, um carro, um carro, yon machin, uma menina, une jeune fille, uns livros, des livres, umas casas, des maisons. Muito bem. Apre sa, dènye bagay n ap eseye gade ansanm, se sa ki rele adjektif posesif yo. Donk, adjektif posesif an pòtigè. Mo pou, anfèt, sa ki enpòtan ladan yo, guys, se sa yo. Men yo, sa yo. Se maskilen sengilye yo. Depi w sonje yo, w ap ka sonje tout rès yo. Ann gade maskilen sengilye yo, kisa yo vle di. Pa bliye, adjektif posesif, nou tou wè, anfèt, sa l vle di nan de mo yo. Wè, adjektif posesif. Ou deja wè, se yon mo ki endike posesyon. Sa vle di bagay ki pou ou, pa vre? Adjetivos possessivos. Donk, maskilen sengilye, kisa yo ye? Se meu, ki vle di mon, teu, ki vle di ton, seu, ki vle di son, nosso, ki vle di notre, notre, notre. Ok? Pa egzanp, meu, meu amigo. Donk, se mon ami. Èske nou la? Teu amigo, ton ami, seu amigo, son ami, nosso amigo, notre ami. Kounye a w ap di, pwofesè, kòman yo di votre? Kòman yo di leur? Donk, ni votre, ni leur, w ap itilize mo sa sèlman, seu, seu. Li vle di plizyè bagay li menm, ti mo seu. M konnen gen anpil moun ki toujou gen difikilte pou konprann sans mo sa. Men, an jeneral, tankou moun yo konn di, c'est le ton qui fait la chanson. Chak fwa w ap itilize l nan dyalòg, jan brezilyen itilize l lan, w ap konprann sans lan. Ok? W ap konprann sans lan. Men, pandan kou an, pandan 6 mwa w ap pase ansanm avèk nou an, w ap konprann sans li, paske nan ti rapèl la, nou p ap gen tan pou nou ka fè plis elaborasyon sou li. An efè, meus, donk se pliryèl, donk pou jwenn pliryèl de mon, ton, son, notre, donk se sèlman ajoute s ladan yo, wè l, e byen fasil. Pa egzanp, meu amigo, donk se mon ami, meus amigos, se mes amis. Èske w la? Meu amigo, mon ami, meus amigos, mes amis. Byen fasil. Hein? Anyen pa deranje, pa vre? Ann ale. Teus amigos, tes amis. Seus amigos, ses amis. Nossos amigos, nos amis. Pa egzanp, si m ap di leur ami avèk S, donk m ap sèlman di seus amigos. Ok, seus amigos. Muito bem. Kounye a pou feminen sengilye, si m ap di ma maison. Donk se minha, minha, tua, sua, nossa. Wè, minha casa, ma maison, tua casa, ta maison, sua casa, sa maison, nossa casa, notre maison. Èske w la? Kounye a, pou m jwenn pliryèl, menm bagay la ankò, ajoute S. Èske w la, wè l? Donk, minhas, minhas casas, mes maisons, kay mwen yo, tuas casas, kay ou yo, suas casas, kay li yo, nossas casas, donk kay nou yo. Ok, donk se sa, se sa wi la. Apre sa, nou genyen anlè an, pa bliye, tout sa m sot montre yo, pa, asireman, ou p ap gentan konnen yo la. Mwen anrejistre videyo an, m pral mete l sou chanèl mwen, epi n a pral gade l, m p ap voye l sou WhatsApp pou l pa pèdi kalite, ni pou l pa plen telefòn mwen tou. M ap sèlman mete l yon kote, lè nou bezwen gade l, n ap sèlman al gade l. Ok? Ok, apre sa, jan m di nou an, lè nou te rantre isi an, mwen te voye fèy sa pou nou, ki se alfabè, alfabè an pòtigè. Ou tou wè, gade pou wè, pwononsyasyon yo anba chak grenn lèt. Pa egzanp, se A, B, C, ou wè la, sa ki an wouj yo, se pwononsyasyon yo, se jan ou li yo. Ou wè l, D, E, F, I. Donk se F, I, F, I, G, H, I, J, K, L, I, M, I, N, I, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kounye a, si w te mal tande, jis retounen videyo a pou w kapab gade. Ok, guys. Kounye a, m ap kanpe anrejistreman pou n kapab kòmanse kou a.